chanèl Will G Nèg Vivan. Will G Nèg Vivan for life. E Delouche Lauvina. En fait, c'est mon frère, Will G Nèg Vivan. En fait, m ap prezante nou Will G Nèg Vivan ki pral pale de li un petit peu. Parfait. Je peux commencer, ça va? Si, si, tu peux. Oui, maintenant je suis Wilvens Delouche, connu sous le nom de Will G Nèg Vivan. Donk, jodi a nou prezan pou nou eksplike nou un peu de kisa nou pral ofri nou menm fanatik yo e sou chanèl YouTube la. Donk, nou pa di ke nou pral kòmsi fè sèlman nou pral lage des vidéos pou moun yo ri toutan, men kanmenm n ap vini avèk des exemples, des vidéos de conseil, des vidéos de conseil, n ap vini avèk tout. Donk, en effet, Will G Nèg Vivan, depi sou non an nou gentan eksplike kisa nou pral viv de mwen. Ok? Donk, Will G Nèg Vivan pral montre nou kòmsi reyalite vivan an. Vrè mo sa yo rele vivan, nou pral bay reyalite vrè mo a. Èske ou konprann sa m di nou? Non, eskize m, m ta renmen konnen, bon, m ta renmen konnen nèg vivan nan ki sans? Èske se pa rapò a fanm, pa rapò a autre chose? Dans toute l'intégralité, dans toute l'intégralité nou menm nou vivan. Sa vle di nou pral pwouve kòmsi le vrai mot vivan. Ok. Sa vle di nou menm nou pral pwouve l. Anfèt, mwen menm, non d'atis pa mwen se Lovely One. Lovely One, li pa Lovely One. Ya. Ayayay. Li pa gen okenn, kòman m ta di, Lovely One nan, men, plis mwen menm, plis sou sa mwen baze, se blag, paske sa m renmen anpil, ou konnen yon komedyèn mwen, yon ti komik mwen ye. Mwen renmen sa anpil. Plis ke d'autres choses, men se plis sou blag lan m ap baze m avèk des histoires de conseils, tout ça, wi. Sa vle di menm lè n ap bay konsèy la, anndan konsèy mwen an mwen menm, menm lè m ap bay konsèy, menm lè m ap pote egzanp yo, fò w wè vivan. Paske vivan an, nou pa ka kite l. Men nan ki sans menm? Men fò di m nan ki sans nou pral wè vivan? Entèlijan, magouyè, blofè, tout bagay nèt. Anfèt, menm si w wè Delouche Lauvina, se yon paj apa, Will G Nèg Vivan, yon paj apa. Se toujou menm nou menm nan. Menm nou menm nan. Wi, nou ka fè yon solo. M ap fè yon solo, Will G Nèg Vivan ap fè yon solo, e n ap fè. Anfèt, fanatik yo konprann. Anfèt, à vrai dire, mèsi pou moun ki kòmanse abone a chanèl nou an, Will G Nèg Vivan e Delouche Lauvina. Merci à tout. E m panse gen moun k ap kontinye abone avèk chanèl nou an pou ede nou rive pli lwen. Nòmal. An efè, ou menm k ap gade nou la, ki poko abòne avèk chanèl la, ou konn sa w pral fè? W ap jis ale, ou pral abòne avèk nou, epi ou prale nan ti klòch la, epi ou pral tape ti klòch la, epi pou w kapab wè tout new video ke nou menm nou gen pou n lage. Èske ou konprann? Alezi, se konsa bagay yo ye pou nou ka wè kiyès ki Will G nèg vivan an. Delouche Lovina, bien sûr. E Delouche Lovina. Anfèt, se menm Delouche la. Se menm Delouche la. Wilbens Delouche, Lovina Delouche. Donk, ki se non datis li ki se Lovely One, mwen menm ki se Will G Nèg Vivan an. Will G a sòti nan Wilbens lan, ou konprann? Will G a sòti anndan Wilbens lan. Nèg Vivan an sòti nan entèlijans nou pral bay tout bagay nèt. Nou, e m panse ki pral like nou, ki pral like nou, videyo nou, ki pral abone avèk chanèl nou. Abone avèk chanèl nou la. Epi mwen menm gon videyo pou m lage la, avan m lage fò m gen 1000 abone. 1000 abone? Wi, fò m gen 1000 abone paske. Non, men, eskize m, an atandan w ap lage, w ap lage. Non, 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 m ap lage ti videyo funny pou nou. M ap lage ti videyo funny pou nou. Men m gen yon videyo serye la k pou tonbe la, donk avan l tonbe fò m gen 1000 abone. Ah, tèt chaje. Enben, si m pa bay li, m ap kriye, wi, m tou di nou sa. Enben, li trè enpòtan. Bagay serye. Paske mesaj sa m pral fè pase a, m pa ka fè l pase a yon moun, de moun, twa moun. Ann serye. Hein? Wi, se serye. Men konsa tou, ou ka lage l epi aprè, ou wè, pik, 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 abone, like. Ah, monchè, mwen menm, fò m gen 1000 abone. Enben. Wouch, m bwè bagay la tankou dlo wi men. Gade sòm sòm konsa. Epi an menm tan tou fò n lage ti blag tou, wi, pou fanatik yo ri, pou ri, pou fanatik yo wè ke, ou konprann? Yeah, bagay la gou wi men. Kòman bagay sa rele menm? Ah, ou pa konn non li? E jan mwen la, gade yon san n ap bwè la tou. Ban m konnen non. E pa kriminèl nou ye non, e pa san moun non. Sa rele san kochon. San nou te bwè kay imam nan. Kyèt! San kochon wi June. M sommes des Haïtiens, ok? Sa anndan nou paske nou te bwè l. Lè nou te batay san kochon nou te bwè. Ok, nèg vivan. Men nèg vivan, oh, gade pou wè. Men ou pa konn bwè, mwen m konn bwè mwen menm. Sa se yon ji m ap bwè la. Ok. Ben dakò, merci à tous e mwen espere ke nou ap abone, like, pataje, kòmante e. Tout bagay sa, pa bliye fè l pou mwen tou non papa, pa bliye. Wildy nèg vivan, Wildy nèg vivan, fò nou fè l pou mwen papa, ok? Ok, dakò. J'aime, kòman? Kòmante. Kòmante, pataje. Pataje. Fè tout pou mwen, lè m non yo m pa konnen yo, tande. Fè yo pou mwen.